Kòman nou ye? Jodi a m pral montre n kòman pou nou kreye yon kont Gmail. Chak moun k ap itilize entènèt bezwen yon kont Gmail. Paske avèk yon kont Gmail ou ka fè anpil bagay. Fò w gen yon kont Gmail pou download sou Play Store, pa egzanp. Fò w gen yon kont Gmail pou kreye yon kont SoundCloud, pou kreye yon kont Facebook, pou kreye yon kont Instagram, ou konprann? Kont Gmail la, w ap bezwen yon nimewo telefòn pou kreye l, epi tou yon non, epi tou yon modpas, nou konprann? Pou nou pa di m pale twòp, nou pral pase dèyè ekran an. Men avan m pase dèyè ekran an, m ap mande n silvouplè abòne a chanèl la, epi tou peze klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan videyo nou yo. Paske n ap lage anpil videyo k ap enpòtan pou ou. Anpil, anpil, anpil. N ap pase dèyè ekran. E bon, jan nou wè l la, jan nou wè l la, e nou sou platfòm Gmail la, kote pou kreye kont lan. Ann di, ou ka pase plizyè kote pou rive la, si w sou telefòn, e se menm aksè yo y ap ye, men sèlman l ap gen yon design ki diferan. Ou konprann? Men se menm bagay yo w ap bezwen, menm sa nou pral fè yo, se yo ou pral bezwen fè. Ou konprann? Ann di, e m ap kreye yon kont k ap rele lekòl sou nèt. Lekòl tèlman gwòg li sou nèt. Ann di, non an ap, non an ap lekòl sou nèt. M ap met yon modpas. N ap konfime modpas la. Epi tou nou peze next. E la nou toujou jwenn ti pwoblèm pou n kreye yon kont Gmail. Kisa yo di n? Lekòl sou nèt la, yo pran l deja e mete yon bagay dèyè l. Tankou la yo pwopoze m lekòl sou nèt 16, lekòl sou nèt 9, lekòl, yo pwopoze m sou nèt lekòl. Ou konprann? E m ap pran lekòl sou nèt 9 lan paske se yon bagay nèf. Nou peze next. Epi tou yo mande w pou mete yon nimewo telefòn. Men nimewo telefòn w ap mete a, l ap adapte a peyi ou ye a. Tankou la la a, nou wè yo tou mete Brezil, se paske m Brezil. Ann di tou, kòd Brezil la m pa bezwen mete l ankò, ki se plis 55 lan. La a m ap mete kòd vil m ye a sèlman, ki se 54, epi tou nimewo telefòn nan. Epi tou m peze next. La a y ap voye yon kòd sou nimewo telefòn nan pou mwen. E kòd sa a m ap pran l pou m vin depoze l la. Epi tou pou m ka verifye nimewo telefòn nan. Ann di yo gentan voye kòd la. La a, nimewo telefòn sa a, m ap tou use li pou si m bliye modpas m mete a pou m ka rekipere l rapid rapid. Ok, konsa tou, m ka met yon kont Gmail pou menm opsyon sa ankò. Ok, m gon lòt kont Gmail, lekòl sou nèt, a komèsyal gmail.com. M mete l, epi tou yo mande m ki mwa, m met on mwa, m met on jou, epi tou m met yon ane. Jan e m pa deside di si e feminen ou maskilen. Epi tou m peze next. Epi tou depi w rive la w mèt peze next sèlman. Lè w rive la desann, desann, desann. Sa se kondisyon yo. M ret kwè nou pa renmen li sa yo. Nou peze asepte. Nou ret tann. Epi tou, kont Gmail nou kreye. Mezanmi, mèsi, mèsi, mèsi tout moun ki t ap gade, tout moun ki t ap gade. Yon gran mèsi, mèsi, mèsi tout moun ki t ap gade. Kont Gmail nou kreye, tèt frèt, san dout, e ekri modpas la yon kote pou w pa bliye l, paske si w bliye l, li p ap bon pou ou. Oubyen tou nimewo telefòn ou, kenbe l di, e adrès email ou te mete pou rekiperasyon an, kenbe l di, kenbe l di, paske kont Gmail nou, se avè l nou pral enskri sou Facebook, e avè l nou pral enskri anpil kote. Nan sans, lè w pèdi modpas Facebook ou, Facebook di w mete Gmail ou te enskri an pou rekipere modpas lan. Enben, kont Gmail sa a, si telefòn ou te pèdi, ou pa genyen l ankò, se lè w nan cho a, se lè w nan kouri a, se la a bagay yo p ap bon pou ou. Kidonk, modpas Gmail ou enpòtan ke tout lòt modpas nèt. Ok, n ap di mèsi tout moun ki t ap gade ankò. Nou konprann. Pa bliye abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon an pou pa rate yonn nan videyo nou yo. Paske n ap montre w kòman pou fè lajan online. N ap montre w kòman pou fè lajan online. Ok, bat pou pa pèdi yonn nan videyo nou yo. Epi tou, n ap salye tout staff, tout sponsor k kanpe dèyè nou nèt. E n ap salye Kendy Edit ki sou kamera. E n ap salye Zafè Haitian, n ap salye Bout Bagay, n ap salye Lee Entertainment. Ou konprann? E yon lòt fwa, mèsi. Pa bliye kòmante, like, epi tou pataje.